Bonjou, bonswa tout moun. Tou depan de lè w ap gade videyo a, byenvini sou chanèl pa w la ki se Agro Plus Info. Byenvini sou chanèl agrikilti pa w la. Deja mwen swete w byen enstale w paske mwen pote anpil bèl bagay pou ou nan videyo sa. Mèsi paske ou toujou like videyo nou yo, ou toujou kòmante videyo yo e ou toujou pataje videyo nou yo. Nan videyo jodi an, mwen vin pale nou de zonyon. Zonyon, anpil moun renmen manje l pou gou li. Gen moun ki konsome zonyon nan sòs, gen moun ki manje l kri, gen moun tou ki mete l, ki fri l nan lwil. Donk, gen plizyè fason donk ou kapab manje zonyon. Zonyon, anpil moun konsome li pou gou li, jan m t ap di nou an, prèske nan tout rejyon nan mond lan, pou mwen pa di tout. Non sèlman yo konsome li pou gou li, men li gen anpil byenfè ke m envite nou dekouvri avèk mwen. Jere sante w se lè w manje bagay ki ekilibre, bagay ki kapab ede kò w avèk yon bann maladi ke w kapab evite. Premye bagay pou n konnen sou zonyon, zonyon rich an antioksidan. Yon zonyon ki gen yon gwosè nòmal ap founi 13 pousan apò kotidyen rekòmande an vitamin C, vitamin A, selenyòm e yon bann lòt antioksidan ankò. Li kapab ede nou redui sentom bwonch, pwoblèm gòj fè mal. Donk yon moun ki gen gòj fè mal, donk zonyon kapab ede w. Yon moun ki gen rim, zonyon ap ede w. E yon moun tou ki gen pwoblèm respiratwa, zonyon kapab ede w. Zonyon se yon alye mensè. M ta kapab di yon vrè alye mensè. Donk yon moun ki bezwen mens, yon moun ki bezwen pèdi pwa, donk zonyon se youn nan konpayon enkontounab nan tout pwojè rejim oubyen si yon moun vle balanse alimantasyon li. Donk zonyon kapab ede li. Li rich an fib, li stimile sa yo rele dijesyon, li fasilite l tou. Yon moun pou l pwofite de vèti sa yo, donk li t ap pi bon si ou manje zonyon an kri. Zonyon bon pou sistèm kadyovaskilè nou. Donk yon moun ki konsome zonyon souvan, li bon pou li. Li evite fòmasyon kayo sangen ki pral pwoteje ou kont e veso yo pou yo pa bouche. Donk nou konnen gen de moun ki fè maladi kè, donk piske zonyon, ou konsome zonyon, donk li kapab ede ou anpil. Zonyon kapab pwoteje nou kont kansè. Nou konnen kansè se yon maladi ki trè frekan e anpil fwa nan mod de konsomasyon nou, sa n ap manje yo, donk anpil fwa gen de bagay nou manje, donk yo tou di nou si w konsome sa yo, ou se moun ki sijè avèk sa yo rele kansè. Ebyen, e lè w konsome zonyon li pote de molekil òganik e ki se polifenòl, e polifenòl la li menm, e lè li rive nan kò nou, donk l ap anpeche kwasans e yon trè gran nonb selil kanserijèn yo, oubyen m ta kapab di selil ki pral ba nou kansè, ki pral miltipliye e ki pral fòme sa yo rele kansè yo. Donk nou konnen tout kansè ki konn genyen yo. Donk sa vle di e li e anpeche e yo grandi. Donk sa vle di, sa se yon lòt enpòtans kle, yon lòt bagay ki m ta kapab di e enpòtan. Se yon bagay ki kapab ede nou anpil, sa e nou sipoze pran l an konsiderasyon. Zonyon tou li ede timoun grandi. Zonyon, depi yon fi ansent, e zonyon kòmanse patisipe nan devlopman ebyen fetis lan. Donk sa vle di depi nan premyè semèn e gwosès lan, donk zonyon, on fi ki ansent k ap konsome zonyon, zonyon an kòmanse travay pou li. Donk li patisipe tou nan kwasans timoun yo. E paske li genyen yon wot teneur en acide folique. Donk nou konnen asid folik lan, donk li enpòtan pou kò lan. Donk sa vle di sa li trè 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 enpòtan. Yon lòt vèti ankò zonyon genyen, nou konnen jeneralman medam yo lè m ta kapab di peryòd yo oubyen règ yo, si nou vle m di l konsa, donk rive yo toujou gen pwoblèm, y ap soufri de vant fè mal. Donk, yon moun ki pran abitid konsome zonyon, l ap redui ebyen vant fè mal lan pou li. Donk, yon moun ki konsome zonyon souvan, donk jan pou fi an ta gen pou vant li ta fè l mal, donk vant li p ap fè l mal konsa. Donk, zonyon tou redui sa yo rele lipètansyon ateryèl. Donk, yon moun ki konsome zonyon, donk zonyon an, li redui sa yo rele tansyon an. Donk, lè moun di, bon, mwen menm a, m gon tansyon la k ap bat mwen. Donk, yon moun ki konsome zonyon tou, zonyon an, li itil li. Lòt bagay tou, zonyon an, li kapab, donk, ede tou yon moun ki soufri sa yo rele anemi an. Donk, oubyen m ta kapab di, pou prevni sa yo rele anemi an, donk yon moun ou kapab konsome zonyon. Donk, zonyon tèlman gen anpil bagay mezanmi, si m ta pran di nou tout sa zonyon kapab fè pou kò nou, donk mwen pa t ap fini. Donk, e m pa ta vle tou videyo an li twò long. Si yon moun gen yon kesyon, donk li kapab toujou poze l nan yon kòmantè, donk mwen ap toujou disponib pou m reponn nou kesyon, pou m reponn nou kesyon nou poze a. Mèsi paske w te pran tan gade videyo a, si w te renmen videyo a pa ezite bay yon like, kòmante pou di kisa w pa renmen e kisa w renmen e ki videyo w ta renmen m fè pou ou. E si w potko abòne, pa bliye abòne epi aktive notifikasyon an pou pa rate youn nan videyo n ap poste yo. Randevou lòt semèn pou yon lòt videyo.